Alo Lapolis te akonpanye lapolis ak lajistis pou t al fè yon evalyasyon sou tout sa popilasyon an te pote ale nan dènye evenman yo, sa ki te okazyone sèn piyaj nan divès enstitisyon tankou PAM, Caritas, Lekòl Presbiteral Pravil, Lekòl Presbiteral Tousab, CIC, pou n site sa yo sèlman. Lapolis ak lajistis remèsye popilasyon an pou bon jan kolaborasyon yo bay ki pèmèt yo kòmanse rekipere divès materyèl yo te pote ale. W ap gade la se zam ke yon sitwayen nan Raboto pote vini nan moman ke te genyen dechoukay e yo te remèt sitwayen sa zam sa yo, ke li menm li fè nesesè ke nou mande pou tout moun pote bagay yo retounen ke sitwayen sa li menm li te pote l sa yo nan radyo Lavwadipèp. Deklarasyon ke l fè li di ke se moun ki ta pran yo ki ta pote yo ba li, ke li menm kòm sitwayen onèt ke li chwazi remèt yo avèk lajistis. Alo lapolis Gonayiv ap fè yon bon travay anndan peyi. N ap raple, evalyasyon sa a te genyen prezans jij Aldajus, jij de pè tribinal seksyon Nò, mèt Amizial Vanel, komisè gouvèneman, ak reprezantan komisarya Tousen Louvèti nan vil Gonayiv. Alo lapolis, Gonayiv.